wè kèk grenn nèg k ap pale, k ap di fanm pa ka pastè, menm yon mouch yo pa ka chase. Nader Promo, koupe l lage l. Yo gen gwo vokal, yo gen gwo vokal, yo gen gwo vwa, men menm yon ravèt yo pa ka chase. Bon, ban m montre w yon bagay, bon, ban m montre w yon bagay, bon, ban m montre w yon bagay. Bon, mwen menm m sensè, mwen menm, m ap di sa, m sensè, m sensè a tèt mwen. M sensè a tèt mwen. Kounye a, ban m di w yon bagay. Nader Promo, M gade nèg k ap di konsa ke fanm pa ka pastè yo. M pran 20 m met ansanm, yo pa ka fè yon sèl sè Huguens non. 20 nèg ki di fanm pa ka pastè, yo pa ka fè yon sèl sè Huguens. Èske nou konn sè Huguens? Nou konn sè Huguens? Kòm fanm, kòm fanm ki gen fanm nan fanm ni, k ap preche yon levanjil. Nader Promo, Sa vle di, m ap bay sè Huguens pou 20, pou 20, pou 20, pou 20, pou 20 fatra sa yo. Kounya la, ou gon sè Huguens, mesye, lè w wè dam sa kanpe, l ap preche levanjil. Kòmsi nèg yo tèlman konprann kòmsi levanjil. Bon, m pa dakò a sa pastè a di a, pwouve le kontrè. Nader Promo, Se pa di pastè a betiz non, pwouve le kontrè, daprè tèl vèsè, sa pastè a di a pa sa. A vin fè woy woy sou konn bann mache. Se pou defann fwa w, defann fwa w, pa nan voye monte. Lè m ap defann lafwa m, se Labib mwen rale. Labib mwen rale. La sola fide, sola scriptura. La foi seule et les Écritures. E se sa anpil moun pa konprann nan. Anndan legliz yo legliz, lidè Bondye chwazi a, se pa konsa l vini, gen kalifikasyon. Nader Promo, koupe l lage l. Pa gen travay, pa gen travay, pa gen travay, pa gen travay ditou. Epi m pase bò lopital, mwen remake y ap ayè doktè. Ah, Malori manje. Y ap ayè doktè. Yo pa di y ap ayè pastè, non. Y ap anboche doktè. Kounye a, èske nou panse si m ale m ap bon? Apa nou pa reponn, nou genlè konnen yon doktè byen. Nader Promo, koupe l lage l. Doktè konn bay piki. Si m al, mwen di si m ap pase pou lopital, pa gen travay, epi mwen remake yo bezwen doktè, yo bezwen yon doktè pou rache dan, yo bezwen yon dantis. A, m ta rache dan w. M ta rache dan. Legliz, si m al aplike pou kòm nan pòs sa a, èske m ap kalifye? Paske m pa doktè, men sa k di w m pa doktè? M ap vin ak ti blouz mwen la, ou lè pou wè m doktè. Nader Promo, Kisa ke m ap pran? Paske mwen pa gen kalifikasyon pou djòb la. Paske anvan moun nan, nan tout kote gen òf danplwa, yo mete kalifikasyon moun nan, skill li, men kisa yo bezwen de moun nan. Si yo bezwen la, m ap pase nan yon store, yo bezwen ou tayè. Menm yon sizo m pa konn kenbe. Bon, si m ale kounye a, m p ap bon. Men se menm jan legliz la, se sèl nan ban pwotestan tout moun panse w ka pastè. Alòske Labib bay kalifikasyon pastè a. Di avè m kalifikasyon. Yon bagay mwen wè nan kèk pasaj nou pral site la, li enteresan pou nou wè ke Labib akòde yon enpòtans primòdyal a kalifikasyon espirityèl. Nader Promo, koupe l lage l. Labib akòde yon enpòtans kapital a kalifikasyon espirityèl lidè ki dwe nome ansyen an, e non a kapasite e ki sa ye natirèl ou eksperyans li nan kesyon an. Premye bagay ki enterese Labib nan yon moun pou vin pastè, se pa èske w t al lekòl biblik, tande byen, èske w gen anpil lajan, èske w gen bèl kay, bèl machin, kapasite natirèl ou, M pa di yo pa ladann non, men labib pa enterese avèk yo an premye. Premye bagay ki enterese labib lan kalifikasyon yon moun pou vin pastè, se kisa hein? Se kisa l ye hein? Se bagay. espirityèl, kalifikasyon espirityèl. Car le travail de Dieu d'abord, se yon bagay espirityèl. Nou pral wè dabò, il y a le caractère de la personne et son intégrité. Nou mèt ekri wi. Nan kalifikasyon yo, nou pral wè, li pral divize an 3 gran, an 3 kategori.